pati avan san m pa lese w. Oh, jodi a kouman m vini? Bèl timoun tankou w, poukisa w ap mache nan grenn nan kò w? M alèz konsa wi. W alèz konsa? Poukisa w ban m malonèt sa? M pa ba w malonèt non. Men jis se pou sòti. Non, m pa ba w malonèt. M jis alèz lè m poukont mwen. Ou si de sòti a? Wi. An pasan, mwen se Wendy. Se Valencia. Oh, ou gen bèl non, Valencia. Mèsi. Ou la pa mal tou, non? Mèsi, Valencia. M gon bagay m anvi di w wi. Sa m ye la? Ou konnen ti dènye mwa m ap swiv ou. E mwen renmen wè w. Men m panse w ka pa rann kont de sa. Men m pa ka di w nan fason m ta genyen pou m ta ka di w konsa. Men se yon moun ke m ap swiv lontan. Ok, m konprann sa w di wi. Men m pa konn si sa ap deranje w ta ban m kòdone w. Oh, men poukisa? M te ka pataje kèk lide. Ou pa janti, èske w janti vre? Men m pa ka di non. Men se ou k pral konnen. Èske m janti vre? Ok, m pa konnen. Bon. Pa gen pwoblèm. M prese wi, m pap ka twò rete non. Dakò Wendy? Dakò. Se Valencia di m janti. Konnen l poko konnen sa m ka fè. Pou jan l wè m nan, èske m pa ka pale? L ap gentan konnen. Okipe l. Mwen k pral montre l. Bonswa Lou. Kòman w ye? Anfòm. Vwa m pa janm wè w. Lakay ou m prale la. Aprè m pral lakay ou, bon, m te gon bagay m te pral fè, lè m retounen, m retounen twò ta. Sa fè m pa t rive. Sa k rive menm? Apa nou la n poze pandan m pral lakay ou epi w ap sòti. Bon, m pa t konnen w ta rele m omwen. Kòman m t ap fè konnen? M te jis t ap ba w yon sipriz. Tèt chaje, sipriz la mal tonbe. Bon, san manti, genlè e sòti w ap sòti. Sòti m ap sòti, m pral chèche yon bagay. Epi m te vrèman bezwen w. Wi, men pa gen pwoblèm, n ap fè yon ti avanse pi devan la pou nou ka bagay, paske m wè solèy la yon ti jan. Ann ale. Ann apre sa, kijan w ye menm? M anfòm. M gade apre w paske m wè w ap fè sa k bon. Mwen menm k ap fè sa k bon pandan ke m pa anfòm se kote m vini. Sa w gen m wè w ti jan pale pou blage m te di sa. Ah m pa anfòm. Bon, fè yon ti avanse la pou nou pale paske e w ap sòti, m p ap pran twòp tan non nan lè la. E ban m di w, nou zanmi vrèman lontan. Avrèdi tout sa ke m genyen, m toujou fè ou pa de sa. M te gen yon demwazèl m avè l depi byen lontan. E men sa rive m pa t janm wè l, nou pa t janm pale, nou pa t janm kwaze tou. Ok, sa k pase menm? Tou dènyeman, li jis debake lakay la. Pandan ke l debake lakay lan, li di m ke paran l mete l deyò, yo jis ap pale nan tèt li, bon, yo mete l deyò. Men ou menm ki kesyon w poze l? Kisa l di w? Mete l deyò, yo pa ka mete l deyò konsa? Lè m poze l kesyon, m di kisa l gen a paran l, sa li fè. Li di m bon, paran l yo just ap pale, yo pale pou ryen. Bon, se yon bagay ke m pa vrèman ka konprann, men ou konnen l te ta, m pa t vle l t al dòmi nan lari, men m te fini pa Non, men Kervens, moun nan debake lakay ou konsa, li di w paran l mete l deyò, men omwen l gen yon eksplikasyon pou l ba ou. Èske lè w poze l kesyon, kisa l di w? Èske li eksplike w fè a? Paske yo pa ka mete l deyò konsa. Gon koz kanmenm. Li jis di m paran l yo ap pale. Konnen mwen menm, anpil fwa m renmen pran pitye, sitou lè moun yo wè. Ok, men nou konn kòman peyi a ye deja. Yo pap mete l deyò konsa. E pou te poze plis kesyon pou konnen kisa vrèman ki fè yo mete l deyò a. Bon, se l'une des raisons ki pèmèt m te vini kote w. Paske m te vle fè w pa de sa, pou m pale sa ansanm avèk ou. M pa konnen. Bon, mwen, m wè l parèt yon ti jan bizarre pou mwen. E kòmsi gon mistè k kache. Moun nan jèn demwazèl ye, li debake lakay ou. Yo pap janm mete l deyò konsa. E pou te mande l, chèche konnen, bon. Pou mwen, se konsa m wè l, sitou jan peyi a vin ye a. E sitou, ou di m ou gon nonm de tan ou pa t janm tande l. Pandan tout tan sa, ou pa konn sa l t ap regle. Men sèl sa m konnen, li se yon pèsonaj, li dou anpil, li janti. Ou konnen anpil fwa, paran yo renmen pale vre wi. Kounye a, kisa w ap fè? Bon, m pa gen lechwa, m gentan pran l deja. Nou jis menm kote pandan moman n ap viv. Men se vre w konnen m pa gen mwayen. Men li gentan gen, m ka di, yon 2 semèn. 2 semèn? Wi. Ni pa gen moun ki rele tou? Bon, pa gen moun ki rele. Ou pa santi gon bagay ki louch nan istwa la? Kòmsi w gon moun 2 semèn lakay ou, pa gon moun ki rele, oke paran mete deyò, ou pa konn poukisa vrèman, ou pa santi kòmsi gon bagay ki kache? Bon, si se volonte w m pa ka di w anyen, bon, m pap twò rete paske w konnen sòti m ap sòti. Bon, mèsi kanmenm. Bon, n ap tou fè wout la ansanm, e lakay ou m ta prale. Pa gen pwoblèm, donk n ap prale. Ebyen, pa gen pwoblèm, ann ale. Dakò. Ou fè m mache twò vit wi. Oh, sa di la menm? Sa pa li kounya. Fè boule bwa. W ap fè chabon? Chak lè ou leve nan kay la, e kouche. Lè m pa la, lè m pale ou pa janm vle tande. Kounya pa bagay yo bèl nan men w manman. Bon kisa w pale konsa? Ou byen wè se yon aksidan. An! Yon aksidan? Epi se ou menm ki viktim ladan l? Se pa sa m vle di w. Sa ki rive a se yon aksidan. Kidonk, se pa fòt mwen. Se pa fòt ou, e fòt pa m. Monchè, fout mache tande pou m pa eskalade w devan m nan. Men pou jan w salòp, kòman m pral fè manje nan kay sa? Menm yon ti tak dlo m pap ka bwè nan kay sa. Men monchè, sa w ap di konsa? Jan Marijàn, kounye a m gen kote pou m koresponn ansanm avè w. Fout mache pou mwen avan m eskalade w devan m. Ay kè plen. Ou fè m mache twò vit. Jou wè a se li konte. Ou wè jodi ou pa konn demen. Pa di ou pa gen tan. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen si pa pou ou, piga ou konte sou. Frè m, daprè Bondye ankò. Alò, eskize m wi, kòm m wè w prese, m pa konn si w ka akòde m 5 minit, men tankou m te ka pale yon pawòl ki enpòtan ansanm avè w. Woo! 5 minit? Wi. Kòm ou di m yon pawòl enpòtan, M ap kanpe tande w, men fè an sòt ke w rezime bagay yo nan 2 minit. Paske yon bagay serye m pral jere la, m prese papa. Ok, men pawòl la se, m vle pale w de Bondye. Èske w konn tande pale de God la? Oh! Bondye, toutan m ap tande pale de li. Ou asepte Jezi deja? M poko fè sa non, papa. Ebyen frè m, li enpòtan pou w asepte Bondye pou w ka gen lavi ki p ap janm fini an. Mwen panse bagay lajan ou pral pale avè m, ou di m bagay enpòtan men ou kanpe m sou wout mwen. Frè m, pawòl la pi enpòtan pase lajan. Wè si w asepte Jezi, ou va gen tout byen materyèl ki va egziste pou w viv. Ou pa ta renmen fè sa kounye a, frè m? Kisa? Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Monchè, lè a di w se yon bèl bagay ou t ap di m. Men, m pa santi m poko prè pou m aksepte sa ou di m nan la. M poko pare. Ebyen oke, otan de fwa ou jwenn posiblite pou w asepte Jezi, se fè l paske ou kapab demen, ou kapab pa jwenn chans lan, toutotan w jwenn chans la e pwofite asepte Jezi pou te ka viv lavi ki p ap janm fini an. Monchè, oke. Men li p ap pwoblèm si m poko prè kounye a la, alafen m ta vin santi m prè pou m asepte? Li p ap yon pwoblèm non, men toutotan, otan de fwa w jwenn chans la, se pwofite l paske demen ou kapab pa jwenn chans la ankò. Monchè, m vin reyalize yon bèl bagay ou t ap di m nan, men m pa santi m ko prè pou le moman la vrèman. Nenpòt lè m santi m prè men m ap fè yon fason m ap vin kote w pou w mete m sou yon bòn vwa. Ebyen ok. Nenpòt lè ou prè a depi w rive nan legliz de Dieu les appelés de Jésus Christ ou mande pou frè Yvens epi y ap fè w rejwenn mwen pou m te ka ede w priye pou m mete w sou bòn vwa. M konn legliz sa a. Legliz ki pi wo a. Wi, pi wo a li ye. Men m kontan, m ap fè sa. Ok, lapè Bondye avè w. Bòn joune dans le Seigneur. Ok, ok. Ok frè m. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan, demen si pa pou ou, piga ou konte sou li. Lafen di mond preske rive, asepte Jezi, ou menm ki rete deyò a, pa gen tan ankò. Li lè pou asepte Jezi pou w ka gen lavi ki p ap janm fini an. Nan Jan 3 vèsè 16, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique. Ou menm ki deyò a, asepte Jezi paske lafen di mond prèske rive. Lanfè p ap dous. Kisa w ap tann pou w epanye w de lanfè sa? Asepte Jezi, pa gen jou ankò. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan, demen si pa pou ou, piga ou konte sou li. Se aprè ti fanm sa fè m pran swen li kanmenm. Dat m ap mande ti fanm sa konbyen. Ti fanm nan meprize l ap meprize m. M pran swen l kanmenm. Okipe l, okipe l. Rachte les temps car les jours sont mauvais. Ou menm k ap tande m la, asepte Jezi. Pa di w ap gen tan. Ou wè jodi ou pa konn demen. Li lè pou w asepte Jezi. Ou wè a se li ou konte. Ou wè jodi ou pa konn demen. Frè m, lapè Bondye avè w. Resevwa l. Alò, eskize m wi, pandan w chita la, m te vle pale yon pawòl ansanm avè w, m pa konnen si sa ap deranje w oubyen nan fè di. Wi, l ap deranje mwen paske m gen yon bagay ke m ap jere la, m pa vle pèdi tout ide sa m ke m ap jere la. Pa pwoblèm, ou ka pale avè m. Ok, sa m pral di w la se yon bagay ki konsène avni w. E vi sa w ap viv sou tè an, ou gen yon lòt vi ou pral viv aprè lanmò ki se lanfè ou paradi. Alò ou menm, ki kote ou ta renmen ye aprè lanmò? Èske ou ta renmen al nan lanfè oubyen nan paradi? Aksyon. Nan paradi. Ok. Pou al nan paradi an, pa bliye ou gen pou devwa asepte Jezi, pou achte Bib, pou al legliz, pou al nan etid, pou al nan sèvis. Epi, si w te konn fè peche, w ap met peche w yo apa, ou pral viv selon Labib. Ok? M pa konnen si w fè chwa sa deja, si w asepte Kris deja. Si w poko asepte l, ou gen pou devwa asepte Jezi epi pou w epanye lanfè, paske lanfè p ap dous. Mwen gen pou m fè l wi, men m poko. Ebyen ok frè m. M ta swete w asepte Jezi le pli vit ke posib paske Jezi pa lwen retounen. Pa bliye ou gen yon lanfè a epanye, yon paradi a ganye e li lè pou kite peche pou asepte Jezi pou epanye w de lanfè a frè m. Men m pa pwoblèm non pas. Tout sa w di m yo m tande sa w di m yo. Ok kòm mwen okipe m pap tèlman kenbe w non, m prale epi m ap kite w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ok frè m kontan fè ti pale ansanm avè w wi. Ok lapè Bondye avè w. Dakò. Bebe m, sa k pase menm? Oh, m anfòm wi, kòkòt e ou menm? M anfòm wi, m wè e bèl w ap bèl sèlman. Tande non, m te bezwen w anpil wi. Moun lakay m ap ban m pwoblèm anpil. Fò w fè yon jan pou mwen wi. Mwen konnen sa wi. Men se premye fwa sa rive koz mwen itilize tout estrateji ke m konnen, tout sa m fè, m t ap gentan fin peye w. W ap pase m nan betiz kounya. Ou se yon bon betizè wi. Ou poko kòmanse peye m, kounya w di m w ap fè yon jan pou w fin peye m. Jan w ap pale avè m nan la, si yon moun ap pase la konnen ou pa dwe m wi. Molly, m ka poze yon kesyon? M ap tande w. Èske m se yon enkoni pou ou?